Gloire à Jésus, gloire à Dieu. Mes frères et sœurs, amis internautes, ou menm k ap tande nou maten an atravè kat kwen mond lan, ke gras Bondye kapab kouvri w. Nou remèsye Kreyatè a pou sware beni sa a, li rann nou travèse an byen. Nou ba li glwa paske li se Bondye. Nou pwofite menm okazyon beni sa a pou nou kapab, ebyen, salye ou dan le non tou pwisan de Jezikri ki genyen tout pouvwa. Yon gran bonjou, yon gran bonswa a nou tout dan le non de Jezikri. M ap mande nou, an nou avanse rapid vit bò tab la, nou pral bwè ansanm tas kafe espirityèl la ki se la pawòl de Dye. Toujou avèk frè pa w, Jean Louis Job depi Ayiti. An nou lapriyè avan. Bon etan de Pè Selès, an Jezikri, nou di w mèsi anpil maten an pou sware sa a ou pèmèt aske nou travèse an byen. Lòske nou reyalize dòmi leve pa revyen a tout moun. Men si nou ankò toujou ap respire, si nou ankò toujou ap viv, sa se yon gras, yon favè w akòde nou atravè Jezikri. Mèsi pou tout bagay, mèsi pou le sali, mèsi paske w ba nou yon sekirite terib, nou ba w glwa pou sa. Ou va beni moman sa nou va pase ansanm dan la predikasyon de ta pawòl. Ou va beni pèp la, ou va fòtifye pèp la k ap tande nou atravè kat kwen mond lan. Gen lakay yo, gen ki nan bòs la, gen ki nan tren an, gen ki sou motosiklèt la, gen ki nan travay la tou. E genyen ki poko leve nan kabann nan. Ke gras ou va travèse yo o non de Jezikri. Fè nou gras maten an Pè Sen, debarase kè nou, debarase nanm nou, paske nou pa ka beni moun, nou pa ka fòtifye moun, men atravè pawòl ou. Ou va toujou kenbe nou pre lakwa, paske nou pa anyen vre san ou menm, men avèk ou menm Pè Sen, nou ka fè eksplwa. Mèsi paske nou se yon senp tiyo, men ou menm ki se dlo ki bay lavi a. Travèse chak moun k ap tande m maten an atravè pawòl ou. O non de Jezikri, nou mare tout fòs, nou mare tout pwisans ki pa de nati e ki pa dakò glorifye le non de Dye, yo anba kòd o non de Jezi. Mèsi paske w deja la avèk nou e nou konte sou ou e n ap toujou kwè nan ou. Nou priye w konsa, Pè, sa ak padon peche nou yo, dan le non tou pwisan de Jezikri, ou menm k ap viv e k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn e amèn. Wi, mè frè e sè, nou retounen ankò ba rezo espirityèl la pou nou kapab avanse dan la pawòl de Dye. Pa bliye ke kèlkeswa otè, kèlkeswa nivo entelektyèl ke ou ta genyen, ebyen ou pa kapab viv san lapawòl. Lapawòl jwe yon gwo wòl nan vi kretyen an. Donk, otreman di, nou p ap kapab konnen Bondye, nou p ap kapab sèvi Bondye san pawòl li. E la rezon pou lakèl chak maten nou dispoze tan nou pou nou kapab transmèt ou pawòl Bondye a, e chak midi nou priye avè w. De fwa pa jou n ap desèvi w a la glwa de Dye. Nou pral li maten rapid vit sèlman yon grenn vèsè nan Pwovèb 17 vèsè premye, kote ke le wa Salomon pral pale la. Pwovèb 17, le vèsè premye. Li di, pito ou manje yon grenn bannann chèch ak kè poze, pase pou ou fè gwo fèt nan mitan dezagreman. Pwovèb 17, vèsè premye, pito ou manje yon grenn bannann chèch ak kè poze, pase pou w fè gwo fèt nan mitan dezagreman. Maten m ankouraje w kòm kretyen, Ou menm k ap soufri pou levanjil, ou mèt rete kote w ye a. Paske tout moun k ap soufri pou levanjil, yo pa ka gaspiye, yo pa ka fini mal, yo pa ka echwe, e y ap rive kanmenm. Tout moun ki dakò soufri pou lapawòl, k ap defann lapawòl, tout moun k ap defann levanjil, k ap defann Jezikri, e pa moun k ap defann grenn anvlòp, e pa moun k ap defann mamit diri, mamit pwa, Relasyon k ap jere santimantal li, nan. K ap jere santiman, k ap jere zanmitay relasyon, nan. Men se moun ki dakò soufri pou levanjil. Ebyen, an retou, gen yon kouwòn k ap tann ou. Maten an, Lewa Salomon ap egzòte nou kòm kretyen, malgre li te rich, li te gen anpil mwayen, men li reyalize pou l di la a, Pito w manje yon mòso pen chèch ak kè kontan, avèk lapè, san bri, san pale anpil, san fè kont, olye w ap manje gwo manje, ou nan gwo fèt, gwo salad, gwo gatine, gratine, eskiz mwa, w ap bwè gwo boutèy kremas, w ap manje bon poul boure, Ou nan gwo kay, bèl machin, w ap byen vire, pil kanè bank ou, ou gon pakèt relasyon, epoutan ou nan mitan dezagreman. Sa, se yon pwovèb ke li ye, kòm kretyen pou nou konnen ke lavi a li pa rezime sèlman nan byen manje, nan byen bwè. Vi a pa rezime sèlman nan woule bèl machin, nan vwayaje, nan zanmitay, men vi a se sèvi Bondye dwat. Se sèvi Bondye sensè, sèvi Bondye fidèl. Maten ou menm k ap soufri, m ankouraje w kòm kretyen, soufri pou levanjil. Ou ka remake sa e ou wè l, gen yon pakèt moun ki te kòmanse byen anndan levanjil la. Men lè w chache ou pa wè yo ankò. Tan an bwè yo. Relasyon bwè yo. Vwayaje gentan bwè yo. Nèg la apenn vwayaje la Sendomeng, la Nasyon Bahamas, la Providencial, la Kanada, la Etazini, la l ale an Frans wi. Li gentan deraye. Li gentan pèdi ray la. E li gentan chanje liy levanjil la. Li gentan kite grenn dola, grenn ewo, grenn pèso, grenn goud pran devan li, enben y ap manipile li, y ap itilize li pou l kapab fè sa Satan mande moun k ap itilize l la fè. Alò, w ka remake anndan tan an, gen yon pakèt predikatè, yon pakèt evanjelis, gen yon pakèt pastè ki te byen kòmanse ak pèp Bondye a, yo te byen kòmanse preche. Pèp Bondye a t ap beni atravè langaj yo, atravè ògàn yo, atravè lèv yo. Men jodi a, kòman w wè yo ye? Sousi lavi, enkyetid, pa ka peye kay, pa ka peye lekòl timoun, pa ka manje, donk pa ka fonksyone byen, enben sa vin rann ke tan an vin bre yo. Lontan, nèg la te konn preche bon levanjil, levanjil nanm, levanjil santifikasyon, levanjil netwayaj, levanjil pirifikasyon, levanjil garaj, levanjil kawach, lavaj a presyon. Men kounye a kòman w wè nèg la? Nèg la deraye. Nèg la depi avan l pale, se de mirak l ap pale. Avan l kòmanse preche a, se motivasyon ke l ap fè, bay pil anvlòp, ranmase pil lajan. Ou wè jodi a la gon pakèt bann nan nèg yo, yo dejwe. Nèg yo gaspiye nan wout la. Paske m ap di w grenn bagay maten an, e pa paske w pran lari ou fou. Ou ka pa janm pran lari, ou ka pa janm ap manje nan fatra, men ou fou. Ou depouvu de sans, le Sòm 6 di sa. Ou pèdi bon sans ou. Ou deraye on ne peut plus. Ou pèdi yon branch nan vi ou, nan sèvo ou. La, wa klè pou l di malgre l te rich wi. Salomon k ap pale la di pito w manje yon grenn bannann chèch ak kè poze pou fè pase pou fè gwo fèt nan mitan dezagreman. Men m k ap pale avè w la, m pito m soufri pase m pèdi. A wi, gon pakèt avantaj la, m rejte w pou levanjil. Gon pakèt avantaj, m pa dakò yo pou levanjil. Yo t ap bon pou mwen, yo t ap fè m di byen, madanm mwen t ap alèz kòm Blèz Paskal, pitit mwen yo, m t ap gen kòb nan pòch mwen, m t ap gen pil relasyon, men m di m p ap negosye Jezi pou anyen. M p ap negosye levanjil la pou anyen. Jan m preche l la dèyè WhatsApp la, jan w ap tande m la sou telefòn nan, sou rezo entènèt la, se konsa m preche l tou lè m Sendomeng. Se konsa m preche l tou lè m envite m yon kote. M pa janm mezire levanjil. M pa nan boukantay ak levanjil la. Paske levanjil la li menm, li pa nan melanj. Depi w ap melanje levanjil la, byento y ap pran ba w. Y ap dekouvri w kanmenm kòm mèsenè, kòm vakabon, kòm vòlò, kòm raketè, kòm bandi ak bib. Maten kòm kretyen, an nou eseye aranje sa pou nou wè. Sa w gen w pè soufri la? 1 Pyè 4 di sa klè, soufrans lan se pou kretyen l ye. A wi, ou pral wè la m ti pe annuiyan. Si w se kretyen, ou pa ka pè soufri pou levanjil. 1 Pyè 4 klè, depi se kretyen w ye, se pou w anbwase soufrans ou. Byenke gen soufrans ki tanporè, li la pou yon ti tan, li p ap dire, men fò w soufri kòm kretyen. Jodi a pakèt bann moun legliz ak bib nan men yo, yo p ap li bib, yo pè soufri, tout sa k vin sou wout yo, yo pran l, yo di se Bondye ki voye l. E pa bliye ke Satan, li konn chematize anpil delivrans. Satan konn anbwate anpil delivrans, li vin avè l sou fòm Bondye, li ba w bon revelasyon, li ba w bon sonj, li ba w bon rèv, li ba w bon vizyon, e ou wè sa se Dye, e poutan manti. Satan k ap travay. Nan 1 Pyè 4 vèsè 12, Pyè di konsa ke, Frè m yo, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou tankou yon gwo dife. Nou pa bezwen konprann sa se yon bagay ekstraòdinè k ap rive nou la a. Okontrè, fè kè n kontan paske nou menm jan an, nou patisipe nan soufrans Kris yo, konsa tou, n a kontan nèt ale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Lè w ap soufri pou levanjil, sa se yon gras Bondye fè w. Lè w dakò pa negosye Jezi, malgre ou wè gen avantaj, ou wè gen lajan la a, ou wè w te ka byen pase la a, men w dakò soufri pou levanjil. M p ap dakò pou non m chanje, m pa ka rele Jòb, epi y ap fè apèl la, mwen se Jakòb y ap di, mwen Jozyas y ap di, se Jozye y ap di, se Jorab y ap di. Si w se kretyen, m pa ka gen 22 zan, lè y ap fè apèl la, se 24 an, m pa ka gen 40 an, lè lis ap drese, se 42 zan. Si w se kretyen, gen yon fason w dwe fonksyone. M ka konprann, ou ka nan soufrans, ou ka nan pwoblèm, ou ka nan difikilte, ou ka nan grangou, ou ka nan chomaj, ou p ap travay, kote w ye a fò w peye bil, paske w vwayaje nan peyi aletranje, ou pa ka al plase ak mari moun, ou pa ka al plase ak madanm moun, a ti granmoun sa, mon frè, ma sè. Se kretyen w ye, se bib ki nan men w, nan kisa w li menm? Nan 1 Pyè 4 vèsè 14 la, Pyè deklare si yo joure nou paske n ap swiv Kris la, konsidere sa tankou yon benediksyon, paske Lespri ki gen gwo pouvwa a, Lespri Bondye a nan nou. Ou pa ka kretyen pou tout moun renmen w. Ou pa ka preche levanjil tout moun renmen w. Kot sa soti? Gon bagay ki pa ale byen. Levanjil la manke preche. Paske nan preche levanjil la, fò gen revòlt. Fò gen moun k ap kouri dèyè w. Fò gen moun k ap chase w menm. Fò gen moun ki anvi touye w menm. Gon pakèt nan nou a jodi a la ki tèlman alèz anndan levanjil la, nou fè sa nou vle. Ebyen Pòl klè pou l di konsa ke, Pyè klè pou l di konsa ke, si y ap joure nou akoz non Bondye, nou se yon moun ki beni. Si y ap di w konsa ke ou se dyab, ou se lougawou, ou konnen w pa sa vre, paske yo eseye, yo pa ka fè w anyen, ou se yon moun ki beni. Ou pa ka anndan levanjil la pou w alèz kòm blèz non. Non, gen sa yo rele soulajman. Bondye ka soulaje w. Li ka ba w kèlke kiyè manje, li ka ba w yon ti mwayen pou w viv, men w ap toujou soufri kanmenm paske soufrans kretyen an se yon bagay ekstraòdinè li ye. Paran pa ka konprann li, moun pa konn Bondye, moun pa gen bib nan men pa ka konprann lè kretyen ap soufri. Gen moun kè l ka fè l mal pou ou, gen moun anndan soufrans lan ka fè plan pou ou, ou konprann, ti bagay mansonj, ti bagay rakèt mètdam. Men kòm kretyen, fò w gen disèneman, fò w konnen gen anpil delivrans, sa se pa Bondye ki voye sa, sa se dyab ki voye l. Men piske pafwa lè w ap soufri, nou tèlman emosyon, emosyon tèlman fò anndan nou, nou tèlman anndan soufrans lan, nou enpasyan, nou pa ka tann Bondye, sa konn rive ke nou pran nan tout vye bagay Satan voye sou wout nou, epi nou tonbe pi devan pita pral pi tris. Si w se kretyen, fò w aprann soufri. Humm! Nan Lik chapitre 6, vèsè 22, Lik 6, vèsè 22, li di, benediksyon pou nou si lèzòm rayi nou. Lik 6, vèsè 22, benediksyon pou nou si lèzòm rayi nou. Mezanmi, gad yon pawòl, mesye. Benediksyon pou nou si lèzòm rayi nou. Si yo pa vle wè nou, si yo joure nou, si yo meprize nou, tankou move moun, poutèt mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, Lik 6, vèsè 26. Sa se yon favè li ye wi. Sa se yon gras ou twouve wi lè moun rayi w pou levanjil wi. Paske w ap preche verite wi. E pa lè w ap joure moun non, di betiz sou chè non. Lè w ap fè bif wi. Sa ap bay repons ak sa sou chè non non. Pa moun k ap bouyi ze sou chè non. Moun k ap preche bib an men. Sa jodi a la m wè nèg yo pran Facebook, yo pran YouTube, yo pran net la pou yo kab joure, pastè a pastè ap joure, predikatè a predikatè ap joure. Donk ou wè vin gon mache, vin gon machann zen nan levanjil la. Men malerezman byento mèt la ap kwaze avèk mèsenè sa yo, avèk machann zen sa yo. Depi w nan bouyi zen, se gede nan tèt ou. Ou gon lwa sou, ou gon espri nan tèt ou. Ou gon demon, ou anime, ou ranpli ak demon, ou posede ak demon. Maten an, an nou aprann soufri pou levanjil. Pito m manje yon mòso pen, yon mòso bannann chèch, san sòs, m a bwè ti dlo cho. Lè l koke nan gagann mwen, olye m ap manje bèl moso poul, m ap byen alèz, manje manje a bon sòs tranpe. Epoutan, m pa nan wout sali an. M pa nan plan levanjil la ankò. M pa nan wout syèl la. M kite lign levanjil la. M deraye lontan. Maten m ka pale avè w la a, m ap soufri anpil pou levanjil. Le poukwa se paske gen bagay m pa dakò pran. Lòske m di m nan soufrans lan, pa paske m pa ka manje non, Bondye fè m gras li ban m manje chak jou. M ka manje maten, midi e swa, Bondye fè m gras pou sa. M pa gen milyon, men m gen 10 goud, 15 goud nan pòch mwen kanmenm. Bondye fè m gras, madanm mwen, pitit mwen al lekòl peye, madanm mwen, Bondye pran swen madanm mwen, kay mwen fème, m peye li chak ane. Bondye pran swen m paske m an plen tan depi 15 an, m pa sou kont an plen tan, m pa sou kont mikwo, m pa sou kont anvlòp, m pa sou kont grenn priyè, m pa sou kont envitasyon moun envite mwen, men m sou kont Bondye, paske moun ki rele m nan, m gen 3, m gen men 14 a 15 an an plen tan, Bondye pa janm kite m sèl, m se yon inivèsitè m ye, paske m te nan, m te sen jeran, m aprann plonbri, donk m gen bagay nan men m pou m ta siviv, men Bondye rele m apa pou m preche levanjil la, m dakò m resevwa apèl la, e l pran swen m. Malgre sa m di w sa, m nan gwo soufrans, poukisa? Se paske gen avantaj m pa dakò pran. M ap soufri, gen moun ki di m egare, gen moun ki di jan w preche levanjil la, ou p ap janm anyen paske gen bagay m pa antre kò m, vye chaplins, vye bagay ekimenik, vye bagay dyabolik, bagay satanik, chanje non, fè rakèt, mansonj, m pa ladan yo. Se kretyen m ye, se yon bib ki nan men m. M pa nan liv m ap li. Maten kòm kretyen, an nou aprann konnen ke anndan manje mòso pen lan, mòso pen chèch la, pandan w ap manje mòso bannann chèch la, men syèl la avè w. Oh, sa bèl wi, m ap manje yon diri, an konprann yon diri blan, yon dlo sikre, epi anndan m gon kantik, quelle assurance, je suis sauvé. Epi gen moun k ap manje poul boure a, gen moun k ap gade an ranje byen devan l, men l pa ka manje, kè li sere, paske avan li bay de twa moun. Kay dyab, kè li sere. Men gen moun k ap manje tou ki alèz tou, paske Bondye pase avèk li. Donk sa nou pa ka nye sa. Wi, kòm kretyen, ou ka gen tab gani ranje paske Bondye fè gras. Men gon pakèt moun ki gen bèl machin nan men yo, se Bondye ki ba yo l, paske yo te soufri anpil, mache apye al preche, pran lapli, soulye chire, dlo bare yo, labou. Men gen moun tou k ap mennen, k ap byen vire, ki nan klimatizè, y ap soufri anpil, se gwo koulèv ki nan fouk yo. Yo gen gwo dyab, gen gwo gwo bèt nan men yo, yo angaje, leswa pa ka dòmi. Men ou ka wè entèl alèz sou machin li, li full sekirite, li gen bèl kay li, epoutan. M pa konn nan ki soufrans entèl ye. Maten an, m ankouraje w, sa Bondye ba ou a pran l tande. Sa w ka manje a manje l pou la glwa de Dye. Pa janm ofanse Bondye, pa janm plenyen kan le vol de la tempête vient abrir ton ciel bleu. Olye de bese la tèt, konte les bienfaits de Dieu. Gon epòk nan levanjil la, pou m al preche yon lè, son soulye m prete. Men moun prete soulye a, son mizisyen li, soulye a chire, li kole soulye a siman avèk tè. Siman konn kole soulye yo avèk tè m al preche, yon kostim mwen prete avè l m al preche. Yo meprize m, yo abandone m, yo imilye mwen. Men jodi a la, m pa di m gen chòp soulye. Men m gen, si m bezwen de twa soulye, m ka mete nan pye mwen la. Si m pral legliz yon maten, m ta di m ap fè stil, m ka an reta nan gade soulye wi. M pa gen 40 non, men m gen yon 3 grenn, m gen yon 5 grenn kanmenm. Sa yo se fatra yo ye, y ap pase, paske soulye a m achte li vre l ap fini, nan mete l ap chire, men m vle fè w konprann ke lè w ap soufri pou levanjil, Bondye ap konsole w. Mwen k ap pale avè w la, Bondye konsole mwen, paske m pa nan rakèt, m pa nan mansonj ak moun. E si m t ap al preche sou ti kont lajan, moun t ap gentan mouri deja. Bon, lè yon nèg envite w pou yon semèn rive pou al preche, aprè semèn nan, l ap ba w de twa, de twa mil goud. Moun ki Ayiti a, nèg la ap ba w 1000 goud, k ap ba w 500 dola pou yon semèn pou al preche. Pafwa nan kòb sa w ap peye de twa san dola machin. Aha, si Jezi pa rele w nan levanjil la, w ap fè, gon pakèt nèg ki fè tenten anndan levanjil la, k ap boukante lapawòl, k ap vann lapawòl, k ap likide lapawòl, konprann, k ap preche fo levanjil, m pa ka di yo gen rezon paske yo kite dyab la antre anndan yo, se yon vid li ye, se yon flèch, se yon reyon ke yo pran. Lè w voye kote yo maltrete w, pa pale moun nan, pa di moun nan anyen. Al kote moun ki te voye w la. Al kote mèt apèl la. Gen anpil moun ki wè m pral Sendomeng chak jou, tanzantan m pral Sendomeng chak mwa, chak 2 mwa m pral Sendomeng. Gen moun ki panse ke se kòb m al fè, pa kòb m al fè. M al preche yon kote Sendomeng, aprè yon semèn, nèg ap ban m 1800 pèso, 2000 pèso, 3000 pèso. M ap peye yon kote 40 dola ameriken m ale. 20 dola ameriken kòb pou m tyeke, e pa kòb m al fè. Levanjil m al preche, m tou gen grenn nanm ki konvèti. E tout pastè k ap tande m la ki anndan Sendomeng kou Ayiti ka di sa, frè Job pa konn preche levanjil pou kòb. Vin negosye avèk ou. E sa son, sa son mank de respè ke li ye tou. Lè yon pastè envite yon predikatè, se li k ap di predikatè a motive moun yo, paske fòk li al lakay li. Kòmsi ou envite m deplase vin preche pou ou, mwen pou vin ranmase kòb pou ou pou m ka al lakay mwen? Oh, quel manque de respect, quel derespektan mesye anndan levanjil la. Yon pakèt nan nou kòm predikatè, kòm evanjelis, nou gate pastè yo. Si nèg ka envite w kòm predikatè, fò l planifye pou ou. Pa ka envite m mwen pral ranmase anba kòb, bay ti anvlòp. M pa janm konn moun sèvis sa. M pa konn moun sèvis sa mwen. M konnen pèp Bondye a reyini, m konnen gaz ap boule, dlo ap achte, m konnen gen enèji k ap degaje, m konprann sa fòk gen ti mwayen, fòk gen ofrann, men jan nèg yo ap fè l la la, sa bagay kidnapin li ye mesye, kidnapin li ye. Nou pa ka pale kidnapin mal paske nou ak kidnapin yo, nou ak kidnapin nou prèske nan menm kazye, nou moute menm machin mesye, fè respè nou. Nou ka pa nan menm ban, men menm machin nan k ap mennen nou ale. Maten an ke Bondye kapab beni nou, tande pas kafe espirityèl la. Levanjil la amè, mwen bwè l. L ap fè w byen. Pa bliye randevou a toujou kase anndan Kafou Maranata, wè pa wè Jezi k ap vini. Ou menm ki se payen k ap tande m tou, ou ka konvèti wi. L ap bon pou ou. Pa di sa moun nan ap fè la m p ap konvèti non. Vin, mwen vin bay egzanp. Vini pou w ka trase de bon egzanp. Paske chak moun gon nanm a ganye, gon lanfè a evite, e chak moun gon kesyon pou al reponn. Paske ap gon jijman k ap fèt odyovizyèl. W ap tande epi w ap wè. P ap gen manti pyès, pa gen tripotay la, pa gen pase anba. Donk maten an ke Bondye beni w, pa bliye randevou a toujou kase anndan Kafou Maranata. Ou wè pa wè Jezi k ap toujou vini an. Se yon randevou a ne pa rate. Telefòn nan se plis 5 109 49 21 81 85. Ou menm Bondye beni ki ta vle fè, ki ta vle konvèti, ki ta vle retounen ankò, ki ta vle fè yon vòl de fas. Ou kapab kontakte m nan plis 5 109 49 21 81 85. E ou menm tou, ki ta vle fè yon don pou travay sa, avanse vè lavan. Ou menm ki se kretyen, ki gen Bib nan men w. Ki pa nan lajan mari moun, lajan madanm moun, ki pa nan lajan vòlò, lajan rakèt, lajan bòlèt, lajan vòlò, lajan dyab. Moun Bondye beni, k ap travay trè di, ki nan biznis, konprann moun Bondye met sou wout ou, ki ta vle beni travay sa a. A sa w genyen nan men w, ki ta vle bay non w nan lis sponsò, lis sipòtè yo, ou kab toujou ekri m nan plis 5 109 49 21 81 85. Ou ka ale sou YouTube, make Tas Kafe Espirityèl, epi klike sou tas kafe a, klike sou kostim blan ki se foto pa m nan, epi abòne. Ou ka sou Google ankò, w ap make Job Tas Kafe Espirityèl sou Google, epi w ap wè m ankò a la glwa de Dye. Maten ke Bondye beni w. Bòn jounen tande. Maranatha, Christ revient. Ale beni, rete beni, babay. Se Frè Job depi Ayiti. Bye.